Yo, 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 sa k gen la? Men Diòzi, mesye. Nou fè m ap vole nan lè blan kounya la. E lè a m ap bay la, wi. Yo, Fantom ban m di w, frè m. Ou s on ansyen chantè raggamorphin. Ou s on ansyen chantè raggamorphin. E m ap di w sa ankò. Rap ou pa update. Rap ou fini depi sou premye album solo la. Se album sa w te dwe rele Pwen Final wi. Premye album solo la. Si m gen 100 000 dola, m pap ba w manti m tap parye avè w. Mwen m se sèl rapè, tout moun konnen lifestyle mwen. Konprann? E m pa janm montre moun kòmsi, m pa janm di moun m gen lajan, bon m pa gen lajan vre. Konprann? M pa ka bay foulay. E m pa gen fanm k ap okipe m tou. Sa vle di wè se lè m ap bay, pontche m ap pontche mwen menm. Men, m p ap ba w manti, si yon nèg ou gen 100 000 dola, kwè m, ou mèt parye sou mwen. N ap pran bon jij, nou p ap pran ti medya sousou. Konprann? N ap pran bon jij. E m ap fin genyen, nèg la mèt ban m 20 000 dola nan kòb la, m pa bezwen plis. Epi tou ap di Izolan montre m rap. Izolan pa nan level rap mwen monchè. Rap Izolan bebe, Izolan nan primè toujou. Konprann? Yo, mesye, m se sèl rapè ki fè yon album klasik, ki fè yon album La Voix de Dieu ki fè 3 zan ap mennen, san m pa gon grenn sponsor. San m pa gon, e m fè hit nan mitan 2 gwo towo. Nan mitan barikad a tout Rockfam, m fè non m. Konprann? Sa vle di, fò n respekte sa, mesye. Konprann? Nè, anpil medya gen dwa pa vle ban m respè a jan pou yo ban mwen l lan. Konprann? Paske m pa nèg k ap ba nèg presyon, k ap fè nèg moun pè. Fò m di w sa, gen anpil nèg, gen anpil medya e gen anpil nouvo atis ki la, konprann, k ap di w pi gwo rapè. E pè yo pè w wi. E pa pi fò w pi fò vre non, se pè yo pè w. Konprann? Si m gen 100 000 dola, bon nenpòt nèg ki gen kòb la parye sou mwen.